Hello guys, hello guys, e nou retounen ankò, nou retounen ankò pou yon lòt videyo. E nou tounen pou yon lòt videyo e ki stil move. E jodi a m vin moutre w kòman ou ka ajoute yon miniature sou YouTube. Avan nou kòmanse, yon miniature kisa l ye? E selon mwen menm yon miniature, e m te kapab di e nan pwòp definisyon pa m, e ki p ap fin yon definisyon trè E m te ka di jis menm jan avèk definisyon YouTube bay la. Men mwen m te ka di an stil definisyon pa m, yon miniature, se lòske ou menm ou poste yon videyo, epi ou ta vle atire moun gade videyo la. Men lè w poste videyo a, e YouTube li menm otomatikman chwazi Minyati pa l, li depoze, men se minyati ki andedan videyo a. Men ou menm ou ka poste, sa ka rive ou konn ap gad yon fim, epi pandan w ap gad fim nan, epi ou wè yon fim, ou wè Van Damme avèk yon gwo zam nan men l, yon gwo 12, epi Van Damme an aksyon, ou di kèt, m ta renmen gad fim Van Damme sa. Epi lè w klike fim nan, w al gade l, se pa fim Van Damme nan vrèman ou wè. Ou wè se yon lòt vye fim ke yo itilize imaj Van Damme nan kòm minyati pou yo kapab enterese w vin gade film nan. Ok, e sa konn rive ou gad film nan jis o milye, ou pa janm wè Van Damme, ou menm ou rete ap tann, suspense se ke wap tann wap wè Van Damme nan fen film nan, paske se aktè prefere w. E minyati an li menm se lòske ou pataje videyo a, e ou ta vle mete yon foto ki pou atire moun, e sepandan foto sa wap mete a, li pap nan videyo a. Wap sèlman mete foto a yon fason moun Depi moun nan moute sou YouTube, lap wè imaj lan parèt, lè li klike sou li, li pap wè imaj lan ankò, se videyo a lap wè, men imaj sa, imaj sa li pap nan videyo a. Vin moutre w kòman pou met yon minyati sou YouTube rapid vit. E nou pap mize, nou pral chwazi youn nan videyo sa yo, e pou nou ajoute yon minyati, e, ann pran egzanp, Kakout pran bal. E, ki gen 130 view, 130 views, e Kakout pran bal. Nou klike sou Kakout pran bal. Nou klike sou Kakout pran bal, epi n ale nou klike sou ti kreyon sa. Men avan, avan, fò m ba nou esplikasyon byen, nou gen yon aplikasyon ke n ap bezwen e pou nou itilize. Aplikasyon, ki aplikasyon li ye? Aplikasyon sa li menm li rele YouTube Studio, ok? Men ni, se li, men ni, ok? An men ni. Ok, aplikasyon sa li rele YouTube Studio. W ap bezwen aplikasyon sa, ou pral sou Play Store, w ap telechaje YouTube Studio, se li menm ki pral pèmèt ou ajoute yon minyati, ok? Li rele YouTube Studio. Egzat. Nou retounen, men YouTube Studio a la, èske li la pou ajoute minyati sèlman? Non. YouTube Studio a, ou ka fin ekri yon tit yon videyo, ou te fè fot, ou ale sou YouTube Studio, ou chanje tit lan. Ou ka fin ekri yon deskripsyon yon videyo, ou te fè fot, ou ale ou chanje deskripsyon an, ou mete yon lòt deskripsyon sou YouTube Studio a. Rapid vit, banm moutre w kòman pou ou menm e chanje minyati lan. Pou chanje minyati lan trè fasil, w ap klike sou ti kreyon an, ann retounen pou konprann. Imajine, ann soti nèt e sou YouTube Studio pou nou retounen. Nou klike sou YouTube Studio. La se chanèl la. Star Magazine Haiti, e sa se chanèl la. E imedyatman ou sou chanèl la la konsa la, e si ay pa chanèl sa ou vle mete minyati lan, ou ka klike sou 3 ti pwen sa, 3 ti ba lan, epi l ap ba w tout, w ap klike sou ti flèch sa la, epi w ap wè tout chanèl ki egziste yo. Ok, w ap wè tout chanèl ou gen ki egziste sou telefòn ou an. E ok, nou pral chwazi yon videyo pou nou ajoute minyati lan, n ap chwazi haut contenu, epi n ap klike sou Kakout pran bal. Nou klike sou Kakout pran bal, epi nou pral chanje minyati lan rapid vit. E sa ankouraje moun tou gade videyo an. M ka lage yon videyo avèk, ban m yon ti poul, m ka lage yon videyo avèk Kakout pran bal. Egzanp, m lage Kakout pran bal, e mesye, remix, now. Imedyatman m te mete imaj polis. Moun nan te pase l gade l, li pa enterese l, li pa al ladan l. Epi m pral chèche minyati lan, m ap mete yon lòt minyati, lè moun nan rewè l, l ap klike sou li paske lòt minyati m mete a ap enterese l, la l ap vin gade videyo a. Èske n konprann byen sa m di an? Ok. Kounye a la nou pral klike sou ti kreyon an. Ti kreyon an li menm li prezante w la. La m poko nan minyati lan. La se tit lan. Si m vle chanje tit lan, m ka chanje tit lan, mete yon lòt tit. Ok, Kakout pran bal, now, epi m ekri lòt ti bagay, ok. Men m p ap chanje tit lan. La si m ap ajoute yon deskripsyon, pa egzanp, m ka di subscribe now. Ok, la m di subscribe now. M ka mete l an prive la. M ka ajoute l sou yon playlist. M ka tag yon moun la. Ok? Epi nou prale, nou pral klike sou modifier la miniature. Epi nou klike sou modifier la miniature. Kounye a la, sa se minyati ki anndan videyo a. Si m pa t met minyati sa, se youn nan minyati, 3 minyati sa yo, e YouTube li menm li t ap chwazi pou l mete kòm minyati pou videyo m nan. Men si m pa t mete youn nan minyati sa yo deja. Kounye a pou m chanje minyati an, m pral klike nan modifier la miniature. M klike sou modifier, rapid vit l ap voye m sou galeri telefòn nan. Imedyatman m sou galeri telefòn nan, m gen dwa pou m al chwazi imaj ke m vle mete an minyati lan. Mwen menm, m pral chwazi youn nan imaj sa yo. Ok. N ap chwazi. Ok, kounye a m te mete premye a polis ki t ap mache yo. Kounye a m pral mete polis ki bay do a avèk fizi an nan men l. Egzat. Epi mwen mete li konsa. Epi m redwi li avèk fòma YouTube. E m di seleksyone. Epi m di anrejistre. Imedyatman m klike sou anrejistre. Kit m te chanje tit, kit m te chanje non, kit m te chanje deskripsyon, tout nèt ap anrejistre. Fò n gade la minyati nan li menm li chanje rapid vit. Wè li? Nou te gen sa avan. Nou vin gen sa kounya. Mèsi avèk ou menm ki subscribe channel la. Mèsi avèk ou menm ki like. Mèsi avèk ou menm ki kòmante. Si videyo sa te enterese w, ou te renmen videyo a, fè m santi sa. E ajoute yon like, ajoute yon kòmantè. Epi, tchaw, n ap retounen pou yon lòt videyo. Pa bliye subscribe. E m ap ta bliye di yon gran mèsi avèk ou menm ki subscribe channel Mayko Design la. Kounya, gade anba videyo a, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe nan ki lang telefòn ou an konfigire. Epi w ap klike sou li, l ap transfòme an gri. Epi w ap klike sou ti klòch la ki parèt la. Konsa w ap resevwa chak videyo ke nou lage sou channel la. Se te yon plezi pou m te lage videyo sa pou ou. E m panse n ap retwouve pou yon lòt videyo. E se chak jou n lage yon videyo sou channel la. Mèsi, se te Mayko Design. Tchaw.